Bonjou, bonswa, sa depan a lè w ap gade videyo sa. Se zanmi pa nou an Junie 509 ki retounen avèk yon lòt videyo pou nou. E mwen demande nou pou nou pran swen e atansyon pou nou ka gade videyo sa jiska lafen. E mwen remèsye deja ou menm ki gade videyo sa jiska lafen. E ou menm ki te vrèman apresye videyo sa, mwen mande w pou kite yon kòmantè e pou like videyo a e osi pou pataje videyo sa. E ou menm ki poko abòne avèk chèn Junie 509 la, mwen demande w pou al fè l tout swit, konsa lè m lage yon videyo, w ap toujou wè videyo sa. E lè w fin abòne, pa bliye klike sou ti bouton notifikasyon an. Konsa lè m lage yon videyo, w ap toujou ka jwenn videyo sa. Alò, videyo jodi an, mwen pwal pale pou tout Ayisyen lan lemond antye. M ap pale osi menm pou Ayisyen ki ap viv Ayiti yo, e ki gen bidjè pou yo pati aletranje. Lè yon Ayisyen soti Ayiti, li toujou panse lè l rive aletranje ke lavi a ap woz pou li. Men, lè konsa, li sot anwo, li tonbe anba, paske lè w fin rive peyi etranje a, ou wè bagay yo pa fasil e ou pa t panse a sa. Alò, ou menm Ayisyen ki ap viv aletranje. Nou gen yon ti defo lakay nou, nou toujou ap tann lè nou rive aletranje, n ap tann èd peyi a. Men nou menm nou rive lan peyi a, nou pa ede peyi a. Ok? Nou pa ede peyi a lè nou rive lan lòt peyi. La mwen pral site kèlke kote mwen konnen Ayisyen ap viv ki ap pase bokou mizè, paske bagay yo pa fasil. Pa gen kote ou rive pou bagay yo fasil. Dakò? Paske pa gen paradi sou tè a. Ok? Pa gen paradi sou tè a, menm paradi a li pa fin fasil pou antre ladan l. Ok? On sèl kote ki fasil pou antre ladan l, se legliz e lan simityè. Sa se trè fasil pou nou antre. Ok? Alò, ou menm ki ap gade videyo sa, mwen mande w pou ka pran atansyon pou koute sa mwen pral di a. Nou menm Ayisyen, lè nou rive yon kote, fòk nou pa tann sèlman ke peyi a ap ba nou èd, dakò? Èd pou timoun nou, ousinon èd pou nou menm menm. Ayisyen nou gen defo sa. Nou pa gen èd lakay nou, men lè nou rive aletranje, nou ap tann èd peyi a pou ede nou pou timoun nou yo, e sinon pou yo ede nou finansyèman ou pou aliman, je ne sais pas. Ok? Alò, ou menm ki rive lan lòt peyi, w ap tann èd peyi a, epi anben ou menm ede peyi a osi. Mwen pral site nou kèlke èd, kòman nou ka ede peyi a. Mwen pral di nou kòman nou ka ede peyi yo lè nou rive lan yon lòt peyi, nou konnen se pa lakay nou nou ye pou nou ede peyi a. Kòmsa lè nou ede peyi a, peyi a ap ede nou tou, epi moun yo ap konnen nou. Gen bokou Ayisyen ki rive lòt kote, yo pa konnen nou nan peyi a. Yo pa konnen nou, menm si nou te anrejistre nan kèlke biwo paske nou al lopital, nou al fè lòt bagay nan peyi a, men yo pa konnen nou la defwa. Gouvèneman, defwa li pa konn si w la. Gouvèneman pa konn si ou la, paske gen de bagay ou pa fè nan peyi a. Bon, kòman lè w rive nan peyi a, ou ka ede peyi a? Gen bokou moun mwen konnen ki rive nan peyi a, nou pa gen papye. Lè nou pa gen papye konsa, gen moun ki pè ale travay. E travay la osi, gen moun e pè yo pè al travay. Gen moun ki jwenn travay la, yo pè al travay. E gen osi ki chèche ki pa jwenn. Alò ou menm ki chèche travay, ou pa jwenn travay, alò ou ka ede peyi a. Kòman ou pral ede peyi a? Ou ka gade bò lakay ou, ou gade si gen vwazen ou sinon vwazin ou, ou ka kominike avèk yo, si toutfwa ou fèk arive, ou pa ko konnen peyi a byen. Ou ka demande moun nan, èske gen yon asosyasyon ou ka patisipe nan kèlke choz. Alò, lè, si moun nan. ou t al kot moun nan, ou te mande moun nan sa, moun nan di w non, ke li pa konn asosyasyon. Tout moun gen telefòn, ou pran telefòn ou, w ap chèche asosyasyon à proximité de chez moi. Se si e sèten ou ka jwenn. Men si ou pa jwenn, kontinye demande moun si gen yon asosyasyon kote ou ka ede, e si gen yon kote, sinon si ou wè moun nan pa ka konprann, si w demande l yon asosyasyon, demande moun nan si gen yon kote ou te ka fè benevòl. Si w demande moun nan sa, moun nan gen dwa konnen yon kote ou ka fè benevòl. Alò, benevòl la, se travay w ap travay gratwi, ke ou pa gen anyen w ap touche. Ou menm ki pa konnen kisa benevòl vle di. Ou ka ede yon kote, ou bay èd ou, ou travay yon kote, yo pa peye w. Men, alafen, lè w fin fè benevòl sa, si se yon mwa benevòl ou vle fè, si se 2 mwa, sinon si se 3 mwa, valè nonb de tan ou ta renmen fè ap fè benevòl la, w ap demande pou fè benevòl, men w ap fè yon nonb de tan, epi aprè nonb de tan sa, si kote a pa ba w yon atestasyon, ou menm w ap demande yon atestasyon. Atestasyon sa, se yon atestasyon ki pral pwouve, demen si Dye vle, si w ap fè yon bagay nan peyi sa, pou montre leta ke ou te nan peyi a, ke ou te fè kèlke choz nan peyi a. Se trè, trè, trè enpòtan lè w rive yon kote pou ta fè benevòl, pou ede moun nan peyi a. Kòmsi ou pral kote w ap mande pou fè benevòl, w ap ede, w ap travay, yo p ap peye w, epi y ap ba w yon papye an retou. Papye sa, li pral itil ou. L ap itil ou poukwa? L ap itil ou nan peyi a si ou pral fè demann kat de sejou pou la premyè fwa. Ou menm ki pa gen kat de sejou, ou pral fè demann kat de sejou an pou la premyè fwa, w ap mete papye ou te fè benevòl sa nan peyi, nan dosye w la, padon, epi y ap wè ke ou te itil peyi a. Ou menm ki deja gen papye nan peyi a. Defwa ou gen dwa pa gen papye, ou p ap travay. Alò, ou menm ki gen papye osi ki p ap travay, w ap fè menm choz la. W ap demande, w ap chèche sou telefòn ou, w ap demande moun si gen yon asosyasyon, si gen yon kote ou ka fè benevòl. Epi an menm tan, si moun nan pa konnen, w ap pran telefòn ou, w ap chèche kote ou ka fè benevòl, kote ou ka fè benevòl a pwoksimite de lakay ou. Ok? W ap chèche, depi w jwenn, ou prale lan. W ap pran pye w, sinon transpò, ou pral kote a, w ap demande moun yo kisa w ap bezwen pou fè benevòl. Yo pa pral demande w pyès ou. Depi ou mande pou fè benevòl yon kote, y ap sèlman bezwen de non, prenon w, mail ou, nimewo telefòn ou, adrès ou. Yo pa pral bezwen konnen ki, si w gen papye, si w pa gen papye, si se paspò w gen, si w pa gen paspò. Si w vle ou menm ou ka al a paspò, si w gen yon papye, ou ka al avèk yon papye, nenpòt papye ki montre ke vrèman ou rele Ti Jak, ou rele Ti Pyè, ou rele Ti Janin, Ti Mari. Ok? Nan papye sa ou pral pwouve ke ou rele Ti Jak ou sinon Ti Jan, sinon Ti Mari a. Se menm papye sa yo ka fè yon fotokopi ladan l pou yo ka ekri non w byen sou atestasyon y ap remèt ou alafen an. Lè w fin fè benevòl la, ou ka pran tout tan w, tout san w, ou ka pran 1 an, 2 zan, valè tan ou ta vle fè l la, paske pa gen yon obligasyon pou fè 10 an, pou fè 11 an, ni pou fè 12 an, ni pou fè 20 an, ni 1000 an osi. Ok? Ou ka demande moun yo jis pou fè 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, sa depan, jis pou rann ou itil lan peyi a. Kote ou menm k ap gade m ki an Frans, La Guyane française, la Guadeloupe, la Martinique, tout depateman fransè yo. Ok? Nan tout depateman fransè yo gen tout non asosyasyon sa yo mwen pral site a genyen yo. Ou menm k ap viv Chili, ou sinon Ozetazini, e sinon Brezil, m pa konnen kote w ye a, m pa konn non asosyasyon yo. Dakò? Men nou menm ki ap viv la Guyane, la Guadeloupe, la Martinique, la Réunion, e la France osi, m ap ba nou kèlke non asosyasyon ke nou gen dwa ale, e sinon nou gen dwa jis tape Resto du Cœur, pa egzanp. Si w tape Resto du Cœur, près de chez toi, ben w ap jwenn. Si w tape La Croix Rouge, w ap jwenn. Si w tape Soup Arachida, w ap jwenn. Si w tape Dans ton cœur, w ap jwenn. Si w tape Téléthon, w ap jwenn tout kote sa yo depi w ap viv Lafrans, La Martinique, la Guadeloupe, la Réunion, tout depateman fransè yo. La Mayotte, la Réunion, tout sa. W ap jwenn asosyasyon sa yo m ap di w la. Ou pral nan asosyasyon sa yo, w ap demande pou fè benevòl. Depi w demande pou fè benevòl, y ap aksepte pou fè benevòl. Benevòl depi w gon kote ki ka fè benevòl, ou ka fè benevòl la, y ap pran w. Yo pa janm gen ase moun. Depi se yon asosyasyon ki pran benevòl, yo toujou, toujou, toujou bezwen moun. E depi w ale, yo ap pran w, ok? Depi w ale, yo ap pran w, epi w ap demande pou fè benevòl ansanm avèk yo. Depi w fè benevòl ansanm avèk yo, ben demen si Dye vle, sa ap itil ou. L ap itil ou, kòm mwen te di w talè a, si w ap fè yon demann tit de sejou pou la premyè fwa, si ou te deja gen kat de sejou an, paske gen moun ki gen sejou, 1 an, gen ki gen sejou 2 zan, gen ki gen 4 an, gen ki gen 5 an. Si w ta gen yon kat de sejou kòmsa, ou bezwen fè yon demann tit de sejou 10 an, w ap mete papye yo te ba w lè w ale fè benevòl la, w ap mete l ladan l. E ou menm osi te deja gen yon kat 10 an nan men w, ou bezwen al fè yon demann de nasyonalite pou vin fransè, w ap mete atestasyon sa yo te ba w lè w al fè benevòl lan ladan l osi. Si ou deja gen tout bagay sa yo, ou jis bezwen rann ou itil. Paske y a pa ke moun ki etranje ki fè benevòl. E pa ke Ayisyen ki fè benevòl, dakò? E pa ke Ayisyen ki ka fè benevòl paske Ayisyen an se etranje. Non. Gen Fransè ki fè benevòl. Fransè a poukwa l fè benevòl? Fransè a fè benevòl paske li konnen gen moun ki bezwen èd li. Pandansetan li menm li chita nan kabann li, li kouche nan kabann li pandan tout jounen an, li p ap fè anyen. Gen moun ki bezwen èd li. Alò, èd li se enpòtan. Li konnen gon kote y ap bezwen moun, paske lè w wè asosyasyon an ap rann moun sèvis kòm Resto du Cœur, Resto du Cœur se yon sant ke yo ede moun ki pa genyen. Nan Resto du Cœur lan, yo ka ba w manje. Ou menm ki gen timoun, yo ka ba w kouch pou timoun nan. Yo ka ba w lèt pou timoun nan osi. Sinon, yo ka ba w vètman. E si w pa ta vle fè benevòl la kòm sa avèk asosyasyon sa yo m sot di nou an, kòm Resto du Cœur la, tout kote vrèman gen Resto du Cœur la an Frans. Paske Resto du Cœur a se yon bagay ki vrèman enpòtan, gen bokou imigre nan peyi a, imigran ou je ne sais pas comment dire la. Alò, yo konnen ke moun sa yo ap bezwen èd yo. Dikou, yo ede yo nan fason sa. Gen bokou Ayisyen osi ki an Frans osinon la Guyane, la Guadeloupe, yo travay byen. Men moun sa yo, lè yo gen yon vètman ki pa bon pou timoun yo, yo pa konn kisa pou yo fè avè l. Lè ou gen lenj timoun ou, ou pa konn kisa pou fè avè l, paske vètman vin twò piti, men vètman toujou an bon eta. Gen kote ou ka mete yo. Gen yon seri bak nan lari an, ou ka al mete lenj yo si w pa bezwen yo. Men, ou pa konn lè konsa kiyès ki jwenn yo lè ou mete yo nan bagay sa yo. Alò, fè yon zèv. Ale nan Resto di Kè a, bay vètman sa yo ou pa bezwen an. Si w gen chosi timoun ou, ou pa bezwen l, paske li twò piti pou timoun nan, men li toujou an bon eta. Ale nan Resto di Kè a, bay li. Paske nan Resto di Kè a, mwen menm aktyèlman, mwen se benevòl nan Resto di Kè. Mwen wè kòman gen moun ki vrèman bezwen. Pandansetan ou menm w ap jete lenj timoun nan ou autre, m pa konn kisa w konn fè avèk lenj timoun ou, lè lenj timoun ou an twò piti pou li. Ok, ou ka ale nan Resto di Kè a, ou bay li, w ap ede yon moun ki pa genyen. Ou menm ki genyen bone, tout sa w te genyen. Isit lan li fè frèt, gen timoun ki pa genyen bone pou yo met nan tèt yo. Genyen se chal yo pa genyen pou yo met nan kou yo. Depi w genyen l, ou konnen ou pa bezwen l pou timoun ou an, ke li twò piti, men li toujou an bon eta, ale bay li nan Resto di Kè a. W ap ede lòt moun ki pa genyen. Alò, kòm mwen te di nou an, Resto di Kè a, li enpòtan pou ede. Lakwa Wouj la, li enpòtan pou ede. Teleton an bezwen moun pou fè benevòl avèk yo. Tout kote sa yo m sot di nou an, Resto di Kè, Lakwa Wouj, Soup Arachida, Dans ton cœur, Téléthon, tout kote sa yo se kote moun bezwen moun pou fè benevòl paske yo ap ede moun. Lan Resto di Kè sa, mwen rankontre plen, plen, plen moun ki ap ede timoun Ayiti. E moun yo, yo pa ayisyen, dakò? Alò nou menm ki gade videyo sa, ret tann ke m ap mennen yon lòt videyo pou nou paske mwen pral entèvyouve moun ki ap ede timoun Ayiti. Yo pa menm Ayisyen, yo se Fransè, yo ap ede timoun Ayiti ki pa vrèman genyen. Alò ou menm ki se Ayisyen, poukisa w pa vle ede? Hein? Poukisa w pa vle ede poutan lòt peyi a ap ede nou? Dakò? Lòt nasyon an ap ede nou. Fransè a l ap voye fè lekòl Ayiti, poutan li pa Ayisyen. L ap fè òfelina Ayiti, poutan li pa Ayisyen. Poukisa ou menm ki Ayisyen an, ou pa vle ede peyi fransè a osi? Ou rete la w ap atann ke se peyi fransè a, se moun yo ki dwe ede w, men ou pa vle ede peyi a. Alò, kòm mwen di nou an, kit ou te gen papye, kit ou pa t gen papye, di moman ke ou p ap travay, Ok? Di moman ke ou p ap travay, ou gen yon tan, menm si se yon sèl jou nan semèn nan, menm si se 2 jou nan semèn nan, menm si se 3 jou nan semèn nan, ou p ap fè anyen lakay ou, ale ede moun sa yo ki bezwen w, paske yo vrèman bezwen sèvis moun. Yo vrèman bezwen sèvis nou pou nou ede yo, pou yo avanse asosyasyon yo a, pou yo ede moun ki pa kapab yo, moun ki gen bezwen yo, moun ki vrèman, vrèman, vrèman bezwen èd yon moun pou apiye l. Paske gen de, pafwa, gen moun ki vrèman lan yon bezwen, ou ede l, se Bondye ou ede. De tout fason, depi w ede yon moun, se Bondye ou ede. Dakò? Gen de moun ou konn ede, se Bondye ou ede. Paske Bondye, se atravè de moun ou ede ke ou ede Bondye. Si yon moun pa gen yon ba li, ou ede Bondye. Si yon moun ta bezwen yon ti manje pou l manje, ou ba l yon ti manje, ben Bondye l ap beni w. Si yon moun ta bezwen yon ti lajan, ou ba l yon ti lajan, ben kit li te piti, kit li te gwo, bagay piti pa di chich, eben ou ede Bondye. Paske m t ap tande yon mesaj ke gen yon dam ki t ap gade moun sou aparans. Li rete lakay li, li wè yon moun, yon mandyan vini. Dakò? Bondye te fè l fè yon revelasyon kote ke li t ap di l ke yon jou l ap pase lakay li. Bondye fè dam sa fè revelasyon an ke yon jou l ap pase lakay li. Men Bondye vini fason ke li pa ka konprann. Bondye vini kòm yon mandyan, li pa konnen si se te Bondye, li pa bay moun nan sa moun nan te mande a. Bondye vini yon fason trè, trè, trè biza. Li pa t konn si se te Bondye. Bondye vini plizyè fwa de manyè trè, trè, trè biza. Li pa t konnen si se te Bondye, men aprè lè l dòmi ankò, eben Bondye di l ke mwen te vini pou m te bezwen èd ou, ou pa t vrèman ede m. Ou te pouse m, ou te voye dlo sou mwen, paske a chak fwa ke Bondye te vini, Bondye te vini fason sal, avèk vètman chire e tou, eben li pa t konnen si se te Bondye, eben tout sa se te Bondye, Bondye t ap pase l nan eprèv, eben lè sa, sa k te pase, eben li te bezwen al nan paradi, Bondye pa voye l nan paradi, Bondye voye l nan lanfè, paske li pa t ede, epi lè l te panse ke Bondye t ap vini an kosta, ok, lè l panse Bondye t ap vini byen byen, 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 byen bèl, an chik, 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 kwa. Lè l panse Bondye t ap vin konsa, epi Bondye vini lan yon eta deplorab, eben, sa fè ke li pa t ede Bondye. Eben, aprè, li pa t jwenn sa pou Bondye te vle, sa Bondye te vle fè l wè a, li pa t arive wè l. Ok? Bon, se la nou mete fen ak videyo a. Ou menm ki te renmen videyo a, kòm mwen te di nou talè a, kite yon like. E ou menm osi ki apresye sa mwen di a, alò pataje videyo a, epi abòne avèk chèn nan. Kòmsa w ap ankouraje m. Dakò? Bon, bizou, se la m rete avèk videyo a pou nou.